M fè tout vi m ap renmen nou. Lanmou pa janm ase pou nou. Nou toujou ap fè egzijans, pandansetan nou pa ban m yon mèrd. Langyèt manman nou. M pa dakò moun fè m egzijans ou pap ban m anyen. A mwen se m ta bezwen yon bagay nan men w. Ala kaka papa. A se pa anba live mwen pou n gen foli moun. E nan legliz nou tripòt. Men lakay nou gade tout kalite bagay. Nan telefòn nou gade tout kalite pòno, krim, moun k ap manje kòk, manje bòbòt, moun k ap tiye moun. Kounye a lè n vin nan live mwen an, nou benyen parèt moun sivilize. Gèt manman nou. M pa vle moun vin konplekse m la. M ap ba w enfòmasyon la. Si enfòmasyon enterese w, just mwen pèmèt djòl ou ale. Ou pa peye m on mèrd, ou pa peye bil isi a la, langyèt manman nou. Petèt yon moun ki peye bil isi a. Li ka ban m yon konsèy, li ka di m men tèl bagay, m ap fè l. Ou pa peye bil. E m pa janm reta moun nan vi m. Kounye a w ben banm konsèy Fefe ou pa ka ap manje sou moun ala kaka Jera gyèt manman w fout ou out of the live ou peye misye a it's a lot of money here ou wè moun sou Facebook live janm live la la ala kaka papa ou pa peye yon mèd epi w ben fè m egzijans epi w ben m reponn ou kesyon gyèt manman w ou bay yon mil isi a e 6 ans n gen nap fè live sa a. Fò m kòmanse mete nou nan plas nou. M kòmanse pa pran nou pou anyen. Mwen, m fò m alèz mwen menm. Depi m rive yon kote fò m alèz. Pa yon pakèt afè m ye mwen menm. M pa ka eksplike w kiyès mwen ye, kite m moutre w.